Yo, men Bimbalo. Sa k pase? Sa w konn ap avèk mwen la? M pa konnen non. M anvi bat yon moun. Kòman w anvi bat yon moun, anmi? Ou wè jounen an kòmanse, m pa jwenn okenn nèg ki fè yon erè. Monchè, nou pa jwenn nèg ki fè erè vre non, men m tèlman anvi bat nèg la pandan w ap di sa tou men. Non monchè, zòn sa genlè pa gen vakabon. Bon w konnen moun ta vakabon e la plezi nou ye menn, e pa nou nèg ki fè erè menn. Zanmi e teste pou n ta teste pou n wè si pa gen vakabon isit la wi. Epi, lwa penal la pa konn sa non, e mèt de sitwayen. Men, nou nèg k ap bay pwoblèm yo, nou renmen lè n kwaze avè yo. Sa n ta fè la pandan n teste a la? Bon, m pa konnen, tcheke yon bagay, kraze mayo, tcheke yon bagay. Sa fè nou sou 2 mwa la wi menn. Ok, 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 bon m di w kwa. Jan lèzòm renmen bagay ki pa pou yo. Sa w panse de telefòn sa? N ap depoze l atè a, depi yon nèg met men sou li brother, yon plezi ap gaye. Kite m di w, gon telefòn tou nèf nan men w. M pa vle pou yon nèg al pran l epi pou w vin. Men distraksyon n ap bay tèt nou, nou sou yon pòs men pòs la deja frèt deja, men distraksyon n bay tèt nou plezi. Men sa n ap fè, n ap met telefòn nan la. Nenpòt nèg ki met zin li sou li, plezi ap gaye nan fyèl. E nou menm, ki kote n ap ye? Sa w di? Kote n ap ye? Se bagay ki senp wi, nou ka. Nou pa dwe twò lwen non. Nou ka pran la wi. Ebyen la monchè. Ey, tande gon nèg k ap vini. Sa bon telefòn? Shit man. M ta pran li men zòn sa tèlman gen malfektè. Yo dwe wè moun yo bezwen manje. Se pou mwen yo voye yo pa jwenn mwen. M ale tande. Poukisa? Poukisa l pa pran l Megby? Poukisa l pa pran l menn? Ah monchè misye gen chans wi. Sa se yon gwo lwa wi menn. Gade yon vye krim pèdi la mesye. Misye gen tout espri manman l ak papa l yo dèyè l wi menn. Misye enbesil menn. Misye ka pran bagay la menn. Jan m bezwen plezi la. Epi kòk sa ap fè bri nan tèt moun. Yo. Men de nèg ap vin ankò wi. E n ap kite l, n ap kite l pou yo. Sa, m kwè nan nèg sa yo. Mesi, mesi. Yo, lanmou sa menn ti fanm nan domine menn, tèlman damou ti fanm sa menn. Wè ti fanm sa plede bon ti fanm mwen frè, bon ti fanm mwen menn. Se yon bagay mi tou, e grangou m grangou wi menn. Non, ou pa janm pa grangou menn. Oh oh. Bon byen, bouch mwen pa fann. Bouch mwen pa fann. Bouch mwen pa fann. Nan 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 la tande menn. Sa n ap fè? N ap chache bagay pou n drese. Sa w gen la menn? Sa w genyen? Gad ajan. Gad yon kaka. Yo, sa yon telefòn menm? Ooh, bon byen, jan la vin mande m sa si se. Yo, li resan wi menm. Kontwòl monchè, menn m ap. Met kontwòl, met kontwòl. An nou pa pral tounen an ale monchè. Haa nèg sa yo fidèl. Nèg sa yo a mòdi a lamson. De nèg ankò. Mo fransè sa menm vin pa aza wi nèg sa yo mòde m nan lamson an. Yo chita la monchè. An nan chita la yo m pè men. Kyèt ou tande vye bèt sa k ap fè bri a la fè m pè men. Pou ou menm. Ou lach menm. Ay bay bon pwason. E yo pa fè twò lwen non. Ebyen gad kote yo vin chita. Kot baton an? Ah monchè, jodi a pa baton n ap aji monchè. Baby, baton an. Zanmi, pa gen baton nèg sa yo e vòlè yo ye. Men kenbe sa. Non monchè. Ou pa bay nèg yo yon ti zanti tande de kout baton lòt bò a menm. Zanmi, m pa sou bat jodi a. Bagay pa mete atè pou yo bay m zam men ni krim ou vi fè. Sa k pase n bal kout nèg yo? Non monchè, fò n amize n toujou a nèg yo. Telefòn ou an. Ou pa wè menn? On zo telefòn wi menn. Ou pa machandiz wi nan mwen. Yo, ou genlè pa wè menn. Ou genlè pa banm fè ti kout. Ou ka m ba w fè ti kout. Anbyen, jan nou pral sèvi avè l, e ben mwen m te wè l. Pase jan mwen ap gad telefòn nan lòt bò a genlè yo renmen mak la nan men yo a. Banm telefòn ou an. Telefòn mwen nan men nèg yo. Fò banm fè ti kout la vre. Fè ti kout monchè. Yon lè w fè ti pale, yon lè m ap fè ti pale tou. Woy, sa l gen, woy, sa l gen la menm, men l ap vibre nan menm wi. Sa k fè w sòt konsa? On apèl ki moute sou li menm. An, on apèl anbyen si yo pran li menm, ou gen kòb y ap pran li sou li. Siste menm. Nou fèk jwenn yon telefòn pa pou moun k ap rele. Pran l, pran l. Alo, kiyès sa? Mesye, misye yon ajan vòlè an gran. Misye reponn grav wi papa. Men telefòn sa e pou nèg yo li ye men. Zanmi w anfòm? Wi, ban m di w, e mèt telefòn sa ou ka pase m li silvouplè? Non, telefòn ki nan men w lan pou ou? Eskize m wi si m fè yon bagay ki deranje w. M mande w si telefòn ki nan men w lan se pou ou. Oh. Mèt la, sa yon telefòn pa m li ye menn. Telefòn nou achte nan. Oh oh. Bondye tande. Yo, m ap fè espre m di yo pa jwenn sinyal pou m ka bloke sim nan, tande. Alo! Kòman? Kòman w mal tande nan telefòn nan men w gen pwoblèm rezo? Nimewo telefòn nèf ki nan men w? Bendjee m pa ka konprann non menn. Gen de pwoblèm rezo menn. Ah bò isit la konsa l ye. Genlè sim nan pral bloke. M pa konn sa k fè sa menm m pa ka konprann. Alo? Bò isit la ye. Alo? Sim nan genlè k pral bloke. Sim nan genlè pral bloke. Alo? Misye di ka kase sim nan. Enben, non, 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 pou anyen. Nou ka pale, ann pale. Mèt la ou twonpe frè. Non monchè, mo sa w di a la pa egziste menm. M twonpe. Ou konn nimewo sa pase m? Eh, nou twonpe. Hein? Non monchè, nou pa ka twonpe mesye. Alo? Alo? Misye koupe. Misye rakwoche. Genlè e mèt li wi. Genlè sa menm. Koukou. Hey. Èske la te sou? Anfòm? Kòmandan, nou anfòm wi. Sa n ap bay la, nou chita la, pa vre? Wi, nou konnen, nou chita la, n ap distrè, nou distrè, nou konnen. Ok, ok. Ka fon ti chita bò kote nou an? Wi, alèz, nou ka chita. Oh, ou gen sou telefòn wi? Bèl mak wi. Wi, wi, wi. Lòt jou la, lòt jou la n achte l wi. Tou nèf wi. Ki mak li ye? Telefòn sa chè menm wi. Wi, wi. Nou te sanble kòb nou achte l. Ok, ok, ok. Wi, lè w achte bagay ki bon, wi, lè w achte. Bèl telefòn kòmandan. M kontan wè nou wi. Wi. Nou menm tou nou kontan wè nou wi. Chèf la, ou gen bèl zam wi chèf la. Mèsi bokou wi. Men telefòn ou ap sone wi. Woy, pou afè la genlè manman m wi. Will you keep quiet? Alo? Alo? Wi, alo? Alo? Wi, chèf la, eskize nou, m genlè twò pran gou a, n ap plede soti nan bawo a wi. M pa kwè sa ka koz sa, monchè. Chèf la! Ban m voye apèl mwen ale. Ban m voye apèl mwen ale. Chèf, eko l fè, wi, fè eko. Eko l fè? Wi. Ah, ok, talè. Pa manti w bay zanmi. Talè, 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 talè. Ban m fè yon tchèk ankò. E men telefòn ap sone wi. Chèf la, kay m pa konnen, kay konpayi an wi. Pran apèl la non. Pran apèl la. Pran apèl la Bendjee. Pran apèl la non. Alo? Se pa manti w bay? Non. Oh. E pa m tande w nan telefòn mwen an? Ou konnen nou chita aprè eko l fè ankò wi chèf nou. Kat sa eko a fè? Ou si ke se yon eko sa ye? Wi. Sa di la e sa wi kòmandan. Antoulèka pase kòlèg ou ale. Zanmi pran telefòn nou non zanmi. Alo? Sa w bay toujou ou menm? Non. Gade m tande misye toujou nan telefòn nan. Kòmandan eko l fè wi. Eko sa genlè pwisan Bigby. Wi. Eko sa pap janm sispann li menm. Pase kòlèg mwen telefòn nan. Kòmandan jan nou di la eko. Pase kòlèg mwen telefòn nan. Gade pou wè kòmandan. Kòlèg. Sa k ap fèt? Sa n ap fè pou eko? Monchè, yo genlè fout chak nèg yo yon fik bwa. Chak nèg yon fik bwa?